Plis dan lè tèt tout moun cho. Se pa piman, son TV show. Pikliz, ala li cho. Pikliz, son TV show. Pikliz, se vre li cho. Pikliz, se yon gwo show. Pikliz se vre li sonnen cho. Se yon non ke yo bay nou cho. Pikliz dan lè tèt tout moun cho. Se pa piman, son TV show. Pikliz, ala li cho. Pikliz, son TV show. Pikliz, se vre li cho. Pikliz, se yon gwo show. Oh my gosh, who is this? Mom said not to open the door for anybody. Hi. Hi, Daddy. How are you? All right. How are you? Mezanmi, gade pitit mwen, sa pase, kòman ou fè la jodi a? I didn't feel good, so I couldn't go because I wasn't feeling good. Come, come, sit down, say it. Mezanmi, pitit mwen, oh, sa pase menm. Kòman ou fè chèlbè konsa? Ou pral nan wedding? No, I was in a wedding to look good. Ah, non, m pa konnen. But, ban m di w, kote manman w? Oh, li soti l al travay. L ap vini yon lòt ti kalè. Oh, oh, anben, pito m ale. Pou l pa ban m polis. No, no, Daddy, you don't have to go anywhere. Sit. Yeah, pou madanm nan pa ban m polis. Ou konnen bout manman m deja, se pale, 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 pale. Pou ki Yeah, paske dènyè fwa, e sa l te di m, wi, li di ke jou li m la, l ap ban m polis. Please, manman m se pale anpil sèlman. Pou ki pou li pa rele polis? Ou si sa? Yeah, it's fine. Tande men non, an palan de sa, li poko gen moun? Psst, moun? Nan kay sa? La? Depi m rete nan kay sa, pa gen gason k ap mete pye la. Ah bon? I got you. Ah, ou se pitit fi m. Ou se pitit fi m vre. I got you. Sa pase menm, apa w gade mont ou, ou pral sòti? Ah, m te gen yon zanmi m k ap vin la. Zanmi w? Ki zanmi sa? Ah, Cindy. Cindy? Wi, Cindy t ap vin la, nou t al fè devwa. Pito m ale, paske si w gen zanmi w k ap vin la. Ou pa bezwen ale. Paske ou pa t konn si m t ap vini. Non, non, se te vye matematik nou t ap al travay. Ou pa bezwen ale. Oh, oh, mesye. Mezanmi pitit mwen, e pa de kontan m kontan non. Oh, wi. Oh, oh. I'll call you back. Ok. My dad is here. I didn't know he was gonna come. I didn't know he was gonna be here. We can go later. Let's go to the movie. Nou ka ale yon lòt jou. Nou ka ale yon lòt jou. No, I'm sorry. Look, okay, I have to go. I have to go, okay? I have to go. Don't come to my house. I have to go. Bye. Bye. I'm sorry. Se te yon zanmi m ki te rele la. Zanmi? Ki zanmi? Cindy m te, Cindy. Cindy? Wi. Oh, ou gen chans. Paske ou konnen m pa ba w zanmi. Ou konnen papa w toujou jalou. Wi. Se sa. Sa se m gon kouling dèyè machin nan. E sa? So, ban m di w non, Tamara, ou konnen m toujou renmen manman w, manman w pa gen moun? Non. M te di w pa gen moun. Li pral kontan pi wè w. Yeah? Li pral kontan, manman m pral san kontan lè wè w, m pa konnen sa k pral pase ankò. Kòman, kòman, kòman? Kisa k pase? Kisa se li menm? Èske se la pa sa, an la. Mom! Hey, Tamara! Hi! Gade, kiyès ki pake nan machin nan la? Ki machin sa ye? M pa konnen. Genlè se vwazen yo. M pa konn ki machin sa ye. M pa, li ka se neighbor ki, m pa konnen. Ok, epi, oh, Tamara, ou te di w malad maten an, sa k pase la kounye a, kijan w fè abiye konsa? Bon, di te jenjanm te kite pou mwen an, m bwè l, li fè m pi byen. So, m rele Sandy, di l si m te pèdi devwa maten an, pou m te ka fè yo. L ap vini la, fè devwa yo pou mwen. Ok. Tamara! Pa gen moun ki mwen jodi an? No. Ah, well, papa m te rele. Papa w te rele? Wi. Nan ki telefòn? Nan cellphone mwen an. Oh, m byen kontan. Paske m di w konsa ke pa bay bato nimewo telefòn kay lan. M pa ba l telefòn kay. Bon, se papa m li ye, poukisa w gentan fache la? M pa fache. M sèlman pa vle bato. Ou pa fache? M pa vle bato met pye l nan kay lan. Dezòmè, Bato p ap vin nan kay lan. Ok, li p ap vin nan kay la, men se papa m li ye, kisa pou m fè, pa pale avè l ankò? I understand that, but not here, not nan kay lan. You see, ou renmen fache m, si m di w yon bagay ou pral fache, m pa ka di w anyen anyway. Kisa? Si m di w yon bagay ou pral fache. Ou pral di m yon bagay? Ou pral fache, forget it. Ki bagay sa? Forget it, ou pral fache. Non, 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 di m li, di m li, di m li, di m li. Ou pral, non, m p ap fache. M se yon moun ki relax. Ou konnen m se yon moun ki relax depi lontan. M se yon moun ki relax. M p ap janm fache, fache pou kisa? Ok. M pa fache. Bato te vin wè m. What? Bato vin la? Wi. Nan kay la? Wi. Kiyès ki bay Bato adrès kay mwen, Tamara? Pijon. Pijon? Pijon? Pijon ki bay Bato adrès kay mwen ak tout telefòn kay la? Please! Tamara, non, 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 pa non. M di w konsa ke m pa vle Bato vin nan kay. What? You said you weren't gonna get mad. You're mad now. Non, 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 se pa sa m te di w. M pa fache. Yes, you are. You're mad. M pa fache. M pa, m pa, m pa dwa janm fache. But, I'm telling you this, m pa vle Bato vin nan kay kote m rete. Vin la? Non, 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 Tamara, please, don't say that. Don't say that. M pa vle Bato vin nan kay kote m rete ankò. What? Bato? Tamara! Sa Bato ap fè la? Bato, kisa w vin fè la? M vin wè pitit mwen, sa genyen? Vin wè pitit ou? Yeah. Oh, ou sonje Tamara? Yeah. Ou sonje w genyen yonn? Of course. Ou pa janm voye 5 kòb pou pitit lan, kounye a w just pale ou vin wè Tamara? Please. Man m voye 5 kòb, Mona, m pa gen adrès ou. Dènyè fwa m sot lan kay la, ou move, m konn kote w rete. M al fè 1 an Ayiti, se lè m tounen m rankontre avèk Pijon, Pijon ban m adrès la. Ebyen kounye a w gen pitit, ou parèt ou gen pitit, m ta renmen konn sa k dèyè do sa w ap vin di m la. Of course, pitit mwen. Kounye a, so ban m ki nouvèl, sa k pase? Anyway, mwen vini la pou m pale avèk ou. Bato, tanpri, mwen avè w nou fini, ok? M ap okipe pitit mwen. Mona, ou konnen m renmen w. Please. M bezwen konnen, ou konprann, si w gen moun ak ki moun pitit mwen ap leve? Si m gen moun? Yeah. Oh! E sa, oh, si m gen moun, yeah. Oh, m gen yon moun kounye a, m gen yon moun ki renmen m, nou ansanm, we are in love. Se pa vre papa, djòlè a! Oh! Djòlè l ap fè? Non! I'm in love. Ou gen moun? Ooh, please. Anben bon, konsa pase tout tan moun nan pa vin la, m p ap sot la. Bon, m pral met ponyèt. Bato? Bon, oh yeah, m pral met ponyèt. Bon, bon, se moun nan menm mwen bezwen wè. Paske m bezwen wè moun k ap leve pitit mwen an. Non, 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 please. I got my boyfriend. M pa bezwen Bato. Epi anyway, anyway, Bato, m pa gen moun. Ah, m gon boyfriend. Timoun pa bay manti. M gon boyfriend. Anyway chérie, akoz ou wè Tamara fin gran, mwen menm mwen di w ke m pa vle bay pitit mwen bòpè. M te di w sa. Bato, tanpri, depi kilè ou pa t bezwen bòpè pou pitit ou? Ou pa m tande w pa m wè w. Sa w di la? Mona, Tamara p ap bay manti, ok? Tamara p ap bay manti. Non, m gen boyfriend. Li pral vin la talè konsa. Mona, Mona, tande byen chérie. Ok? Tande byen. Pou Tamara, ann bay lavi a yon chans. M bezwen tounen avèk ou. What? Tounen avè m? Ah no! Non, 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 not anymore. Non, non, nou fini. Nou fini. Mona. Non, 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 non. Pou Tamara, pou Tamara. Ok? Ok? Pou Tamara, m bezwen tounen avèk ou. Ok? Paske m toujou renmen w. Wow. Ok? M toujou renmen w. Ok? Oh, Bato. So, de tout fason, m pa vle pi fò fache, so kòm mwen fon ti tan la, a pitit la, so m prale panse a sa, mwen m ap panse a sa. Ok cheri, ban m fè ti bo pou ou. Please! Sot sou mwen, ki bagay bo sa? Ok cheri, so m ale, ok baby? Alright, so m ale. Tamara m ale wi. Ok daddy, don't forget to bring my shoes. Ok, alright baby. Bye! Bye bye. Ah m konnen m di w m ap tann ou baby. Kenpòt lè w vini m ap resevwa w. Kisa nèg Miami bay manti konsa? Ah m konnen ou konnen mwen menm m pa orijinalman soti Miami man. Yeah. Cheri tann mwen, m wè m wè manman m sou liy nan, tann mwen. Hello? Hey Roseline, what's up babe? Huh? Oh yeah? Oh, non, non, oh, ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Ok. Hey, cheri, fò m ale paske e manman m sou lin nan la, l ap ban m yon pwoblèm la, m tande l di grann mwen malad, donk, m ap voye w ale epi m ap rele w back. Cheri, I'm gonna call you back. Alright, babe. Later. Pikliz anlè tèt tout moun cho. Se pa piman, se on TV show. Pikliz, anlè li cho. Pikliz, se on TV show. Pikliz, se vre li cho. Pikliz, se yon gwo show. Hey, chè. Ok. Oh, ou gentan rive? Eben, ou te tou prè a la? Eben, ok, I'm gonna get the door. Yeah, m ap pral ouvè. Alright. Rapid, mesye. Hello there. Hello. How you doing? I'm good. My God, you're fast. Yeah, I know. Yeah. Go ahead, have a seat. Thank you. Okay. So how are you? I'm good. M wè w jwenn adrès la byen fasil. Yeah, fò m ta vini, pou m ka vin wè, vin gade sa m te tande a. M pa ka konprann. Sa vle di ou toujou ap pran vye rimè Monèt te di. M konnen m te di w se pa t vre. Nòmalman gen de bagay ou konnen pa ka pale nan telefòn. So m te deja di w vrèman, e pa marye m marye, m te fiyanse avèk fi a. Monèt te vini ni bato, bagay sa yo. But moun nan se yon moun m t ap ede pou papye l. Donk bagay yo pa t mache, m te gate tout bagay. Oh. Alò, Ok. Bagay Monèt te di w la toujou nan tèt ou toujou? Yeah, li ka soti. Ou ka pran pòz ou. Ou ka, you know, just ap di m ou pa gen madanm aprè w gen. Ebyen ok. Premyèman, m pa ni marye pou biznis, ni marye pou tout bon. Dayè ou wè dwèt mwen, si gon bag k ap antre la, se petèt si w vle se ou k pral foure l. You're so funny. I'm serious. Yeah. Yeah. Monèt ap pale this and that. Bato te vini tou nan fiyansaj la. Ou konprann? But bagay yo pa t mache, m te kite tout bagay tonbe. Bon, genlè, poko, e zye m ki twonpe mwen paske m pa konprann anyen. Lè m te wè w la, avèk jodi a, ou parèt ankò pli bèl. Vrèman? Wè. Mèsi. Genlè se koulè cheve a, bon bagay. Antouka, m kontan sa. Oh, anyway, ou pa bezwen anyen pou bwè? Non, mèsi. Ebyen, nou ka gade yon fim paske. Okontrè, m gen pou m ale. M pa ka rete twò lontan. Ah, mwen sèl mwen la, m pa fè anyen, m boring. M panse w t ap vin la, nou t ap pase. It's okay, I'm pressed for time. Se ou m te vin wè. Wow. Yeah. M te vin gade pou m wè si sa yo te di a te vre. Ah, men kite bagay sa menn. But m byen kontan w vini. In fact, sa w ap fè demen swa ou aprè demen? Paske m ta byen renmen fè yon ti sòti avè w. Bon, demen swa, m pa konnen. Non, sa pou ta fè rele m. Rele m dabò, aprè kounye an, m ap ka di w. I'm gonna do that. Ok? Alright, baby. Ok, cheri. Pleasure. Men wi. Ok. Ok, bye. Alright, baby. Gad jan fanm aksyonèz, mezanmi. Oh! Alo? Sè Rose, kijan w ye? M trè byen, e ou menm? Bon, ou konnen, nou la, nou la. Pa vrèman, ou konnen m ap travay. Ah, djòb ti granmoun sa yo menm ou konnen yo kenbe w anpil, yo kenbe w yon ti jan bizi. M konnen, menm si bagay yo yon ti jan slow kounye a, men ou konnen lè w yon bon travayè, yo toujou kenbe w bizi. Ya, pafwa yo ban m 2 jou, pafwa yo ban m yon jou, gen de pafwa tou, you know, bagay yo yon ti jan chanje tanzantan. Ya, menm legliz m pa ka, ou gen rezon, menm legliz m pa ka ale ankò. Yeah, akoz de travay lan. Kisa? M te konn ap mande pou bato kanmenm. Bon, pou m sensè ansanm avè w Sè Rose, m pa ka ba w manti. Bato n ap pale kounye a. M pa ka di w si nou pral tounen ansanm, paske li poko pran bagay li yo, li poko move nan kay lan vrèman. Men n ap pale. M wè sa tou. M apresye sa. M vrèman apresye sa. Mwen menm tou. Mèsi, ou priye pou mwen. N ap wè kanmenm lòt dimanch. Lòt dimanch? Oh, Sè Rose. Sè Rose, m ap rele w back. Non, sa e tout bon. Non, non, m p ap fè sa ankò. M ap rele w back. Enhen. M ap gon moun nan pòt lan. Ok, talè, bye. Bye bye. Who is it? Bato. Bato? Tamara pa la non? Non cheri, e pa Tamara m bezwen, se ou m bezwen. Oh, mwen menm? Wi. Ou bezwen pou fè m? Bon, m gon bagay m bezwen pale avè w. Anyway, m pa gen tan paske m pral travay. Ou pral travay? Yeah, m sèlman gen 5 minit, ok? Anben ok cheri, pa gen pwoblèm. Sèlman 5 minit. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Men antre. Kounye a, ou look good papa. Thank you, thank you. Yes. Whatever. Cheri, m bezwen pale avè w. Non, non, mèt pale, mèt pale. Ou mèt vin chita, vin chita, ok? M bezwen pale avè w. Ok. Wi cheri, rezon k fè m vin la jodi an, se paske dènye fwa m sot la, e ou konnen Tamara renmen m anpil e m renmen l tou, e m pa p pase pou m te rete. So ki fè donk li fè m antre, e m wè fason l fè, m wè l renmen mwen, toujou renmen mwen, e ki fè ke mwen vin ap panse a sa. So lè m rive lakay mwen, m vin ap panse a bagay yo, m di ke fò m vin pale avèk ou, pou m wè ke e si nou te ka bay Tamara yon chans. Mwen menm? Kisa w vle di m la? Bon, tounen ansanm ankò? Bon, kòmsi ke e mwen vle, m ta renmen, m ta renmen tounen avèk ou. Non, mwen menm? Ak Bato ankò? Non, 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 non. Oh, Bato, please. Don't say that. Oh! Bon, ban m di w yon bagay. Ban m di w yon bagay. Tamara fin gran. Talè Tamara pral nan inivèsite. Wi. Ou konprann sa m di w lan? So mwen bezwen fè yon ti tan a Tamara anvan l pati. Paske ou konnen lè timoun nan al nan inivèsite, l al fè katran deyò, oke, nou pa gen tan pou nou wè l. So mwen menm, kòm mwen pou kont mwen la, m ap pwofite fè yon ti tan avè l anvan l pati. Oke? So, please pou Tamara, ban m yon chans. Well, bon. Bon, kòm ou di pou pitit lan, bon, nou kapab, nou kapab, nou kapab pran chans ankò, jis pou pitit la. Please. But m ta renmen w fè m pwomès ke w ap chanje. Non, m pwomèt ou, m pwomèt ou cheri. M pwomèt ou, ok? M pwomèt ou. I swear mwen pwomèt ou. Ok cheri. M kontan, ok, ban m fè ti bèk ou. Oh, papa, ok. Bato, sa k pase menm, sa n ap fè menm? Ki, Anben, cheri, kilè nou kapab? So mèt al bwote? Pou bwote? Wi, ou kapab bwote lòt mwa. M kapab bwote? Mwa pwochen, mwa pwochen, lòt mwa. Non, ret tann mwen la. Tann mwen la yon moman, ok? Ok cheri. Front door. Kote pou m met bagay yo? Oh! Bato! Wi cheri. What? Kote m met bagay yo? Kote m met bagay yo? Bato! Wi. Konsa menm? E bon, ou te vin tou bwote, pa vre? Anben cheri, sa sa fè? Oh! Men wi. Kote pou m mete yo cheri? Met bagay yo? Yeah. Nan salon an. Nan salon an? Mete yo, mete yo nan salon an, yeah. Nan salon an, Bato. Oh, cheri, poukisa salon an? M pap dòmi, m pap ka dòmi ansanm avè w. W ap dòmi nan salon an, mwen ap dòmi nan chanm mwen. Oh. Yeah, mete nan salon an, kite yo nan salon an, kite yo sou, e pa gon chèz la. Dòmi sou chèz. Poukisa cheri? M ap dòmi sou chèz lan. Ah. Jiskaske m konprann ou. Cheri, ah, poukisa w di sa? Non, non, non. W ap dòmi, w ap dòmi nan salon an, m ap dòmi nan chanm mwen, jiskaske nou, m konprann ou, ou konprann? Because m poko fin konprann ou vrèman. Ah. Ah, man. Cheri, m pa ta vle pou fè m fè jalouzi. Why would I? Ou konn poukisa? Cheri, fò m ta ba w yon rezon pou fè jalouzi, pa vre? Yeah, but sa k pase m kòmanse santi m alèz avèk ou. M pa ta vle gen pwoblèm avè w. E, you know, m ta menm renmen ba w pitit. Epi, kenpòt sa l ye a, se yon tifi m vle avè m. M vle yon ti gason mwen menm. You know what? Nou pral priye Bondye pou l ban nou toulède. Ok. Pou m fè w souri. Pikliz, a la li cho. Pikliz, se yon TV show. Pikliz, se vre li cho. Pikliz, se yon gwo show. Bato! Kote w ye la cheri? M fè yon spaghetti kite pou ou la. Oh m la wi baby. M nan twalèt la m ap vini. Fò w vin manje. M ap vini. Ah. Mesye, dat m pa manje yon spaghetti konsa. Li look good wi. Madan Bato, ah, ou konn mare w ou menm. Ou konn mare w. M konnen w renmen sa. Mesye. Lè m fè manje pou ou. Depi a kilè ou fè spaghetti a madan Bato? Oh, m leve bonè maten, m leve vrèman bonè. Depi a, depi a 9 è di maten m leve. Oh, se sa k fè, se sa k fè pandan m sou kabann nan m ap voye men m pa wè w la. Ah, depi 9 è m leve. So madan Bato, ban m nouvèl non, kòman ou t ap boule a Tamara? Oh, non, non, Bato, s on long, s on long istwa. Mwen, Tamara ansanm avè m, hey! M p ap janm fin pale la jodi a si m ta pale, si m ta esplike w de bagay Tamara ditou. Sa k pase? Kisa l fè? Ah, Tamara ban m anpil pwoblèm, anpil, ou konnen, ou te konn Tamara deja, Bato. M pa bezwen esplike w, men ou te konn Tamara deja. E lekòl li, se sa k pase? Lekòl? Ah, se pou afè lekòl wi, se gwo koze. M pa ka wè report card. Sa w di m la? Oh, report card Tamara pou m ta wè menm. Kounye a, lekòl la gon lè, Tamara gon lè. M pa konn ki lè l lage, ki lè l, lè m ale, yo pale anglè, m pa ka fin konprann sa yo di an. Moun, hein? Ok, tann mwen la. Ban m rele l. Tamara! Yes? Rele pou wè. Hold on, I'm coming. Good morning. Tamara, good morning. Sa pase Tamara? Apa m ap pale a manman w, m ap mande l pou kòman w ye lekòl, kòman w t ap boule avè l pandan m pa t la. Lèfini, l ap rakonte m tout sa w fè l. Li di m ke pafwa ou pa rantre lè w sot lekòl, ou rantre byen ta, lekòl lage a dezè edmi. Mezanmi. W ap rantre a katrè edmi, senkè edmi, sa k pase? Lekòl lage a 4è 50. Oh my God. Rete pou m mache la pou m rive soti jis lekòl la pou m mache jis la oubyen pou m pran bòs, li rete prèske 6 è 40. Kisa ou vle pou m fè? Bato! Prensipal lan ak tout lekòl la di m ke high school lage a 2 è 20. M pa konnen, Tamara genlè pa, lekòl la genlè pa, m pa konnen. Oh oh! Kote w rete lè konsa? M konn rete pou tutoring. What? What? Pou sa m konn rete pou tutoring, e sa fè m konn vini ta konsa. Sa tutoring nan? Tutoring. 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 Repete mo an pou mwen ankò. Tutoring. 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 Sa tutoring. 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 Repete ankò pou mwen. Di ankò pou m tande. Tutoring. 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 And then the other day I had a field trip. Bon, gen yon lòt bagay ankò, field trip. Field trip? Oh, field trip sa bato, bon, se chak samdi maten, Tamara nan field trip. Anyway, ou konn sa k pase Tamara? Ou konn sa k pase apati de jodi an, m pa nan ni tutoring, ni field trip, whatever sa l ye an, ok, so m ap tann ou la, lekòl lage 2 zè edmi, 3 zè pou la. Dayè m ap rele lekòl ou pou m find out egzakteman a kilè lekòl la lage. Field trip chak samdi. E answit, kounye an manman w se li menm ki leve w, fò w respekte li paske lè m pa t la e li k pase mize avè w. So kounye an mwen mande w pou di manman w eskize pou tout sa w fè l yo. Yeah, ou sipoze konn sa. I don't know what to do. She acts like I live in Haiti. I'm sorry. I thought we lived in America. Hello? Oh, Excuse me. Oh, America. America. America, anben, ou konn sa k pase, si mwa sa a, m pa wè report card ou, m ap pimpe w Ayiti fè lougawou al manje w. Report card la. Ok, you live under her roof. She won't let me go anywhere. I can't go to the movies. I can't go out. You can't see the sun. You can't see the light. You can't go there. You can't go here. I don't know what to do. She's driving me crazy. She's Di manman w padon. Di m sorry. What is this? Are you serious? Se pou di padon. Oh my gosh, I'm sorry. Oh oh. Mezanmi, bon sa, Hey. bon sa. Ou konn sa k pase? Ok, al nan chanm ou, al abiye w pou al lekòl. Daddy. What? Can you give me $10? What? Please. Sa ou fè 10 dollars la? 10 dola pou m achte lunch. Anben bon, ok, ou mèt ale. Oh! Bato, non, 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 non. Ou pa bay kòb la? Eben, si w ka Tamara, m gen manje la, pouki ou pa bay kòb ankò? Pouki 10 dola sa ankò? Si w ka Tamara. Non, li pa fè sans. Non, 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 non. Ban m di w bagay, Mona. Ban m di w. Timoun nan gon fason pou pale avè l. Menm si nou konnen timoun isi jan y ap leve, yo pa respekte paran yo, men gon fason nou menm paran pou nou pale avèk timoun nan. Wi, men gen manje nan kay lan, gen manje la. Se pa gate l ap gate l, n ap ba l tout love li merite. On fason ke pou li menm, pou konsyans li vin repwoche l, pou l wè ke nou renmen l, se li menm k ap koz on seri de bagay rive l. Ok? So, kite m ba l 10 dola, l al manje nan lunch, l al fè sa l vle avè l. Ok, gras a Dye mwen gen 10 dola, m ap ba li l pou nou montre l ke nou ba l love, ok. So forget about de manje an. So, anyway, an palan de manje an, ban m di w non. E avan yè la, ou te kwit yon lambi lè m te vini la. Lambi m te kwit. Yeah. Yeah. Yeah, m te renmen li, menm si ou pa t ban m ladan l, but m te pran sant li. Lambi sa a, bato, anfen. Se yon lambi m pase yon bon ti tan pou m te fè l. Yeah. So, anyway, m ta renmen, m ta renmen yon Yon lambi menm jan konsa ankò? M ta renmen yon ti lambi konsa. M pa gen lambi la ankò non. Fò w voye m achte l. Ok. Ban m kòb pou m al achte l. As a matter of fact, m ap fè w achte yon lambi pou mwen. Ok, m bezwen pou kwit yon lambi, diri a pwa frans, dyondyon, avèk diri a pwa frans avèk dyondyon, avèk tritri ladan l, ok? So, se manje sa a mwen vle manje aprè midi an lè m sot travay. Sa vle di lambi an apa epi ou gon diri ki gen. M bezwen lambi, diri a pwa frans, menm manje ou t ap fè lòt jou lè m te vin la. Oh, diri pwa frans, tritri a, m sonje, m sonje. Ou te renmen manje? Ok. Ya, yon bon manje li te ye, m ka fè lambi a. Men m pa gen anyen la. Frijidè a vid, m pa gen, fò w voye m achte. Enben ok, ok, m ap ba w 20 dola pou al fè makèt. W ap ban m 25 dola? 20 dola m ap ba w. 20 dola? Yeah. Fò m pran, fò m pran bò, fò m pran jitni, fò m pran, m pa gen, ou konnen m pa kondwi, fò m pran machin. Enben ok, m ap ba w 25 dola sou li. Ok, m ap ba w 25 dola. How are you? Go in, go in, have a seat, have a seat. Pa gen pwoblèm, pitit. Oh, oh, m kontan wè w. Oh, oh, sa k pase? Ou gen bèl kay wi papa, m renmen li wi. Oh, mèsi cheri. Bon ki pwoblèm ou? Se pa dat m ba w adrès lan ou pa janm vini? Pitit travay epi avèk ou konnen ti pitit fi m nan, bon m di m pa janm gen tan, kounye a jodi a m deside, m di m ap pran yon ti tan, m ap pran konje pou m vin wè w paske jodi a m te di qu'il pleut qu'il tonne fò m vin wè Roseline kanmenm. Wow, nice, nice. Bon manman w byen, oh mezanmi ou byen bèl wi, gade bèl kay ou. Ah pitit, mennaj mwen pitit, se pa mwen menm, it has nothing to do with me. As a matter of fact, nou pral achte yon kay trè byento. Oh, ou pral achte yon lòt kay pitit? Oh oh, anben bagay yo bon pou ou, bagay yo koule fre pou ou, ta mete m bò kote w kòmè. Ou pral fè anpil timoun, ou gen pwojè? Pa nan timoun. Nou poko nan timoun. N ap fè timoun wi men nou poko nan timoun kounye a. Men se pa mwen menm se mennaj mwen cheri. Ban m al fè w fè konesans mennaj mwen. Oh oh, pa gen pwoblèm pitit, m ap ret tann ou. M kontan. M byen kontan w vini tou cheri. Mwen menm tou. Wow. Very good. Négresse, laisse-moi te présenter. Le monsieur. Hi. How are you? Négresse, ou pa vle yon bagay pou bwè? The usual. Water. Ok chérie, chita non. Thank you. E ou menm baby, ou pa vle anyen? No, water. No? Yes. Ok. No problem. Be back guys. Ok. But ou konn sa k etone m, I'm like, on bèl timoun tankouw, poukisa e jodi a madanm nan chwazi pou l fè w vin la, I mean. Li te ban m adrès la lontan, à vrai dire, men m pa t janm gen tan pou m vini paske avèk travay mwen, pitit mwen tout sa, aktivite ke m ap fè. Bon, kon jodi a m di m ap pran yon jou konje pou m kapab vin wè Roseline, paske Roseline, she's my best friend, you know, so m di ban m pran yon jou pou li pou m kapab vin wè l la. Interesting. So, if that's so, tell me a little bit about you. What do you wanna know? Tell me everything. Like what? Like, ki jan de travay ou fè? Mwen travay pou yon law firm. Law firm? Yes. Interesting. So, m gon zanmi m ki gen pwoblèm avèk bagay TPS la. I'm sure you can help. Oh, wi, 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 byen si, m kapab ede w. Yeah. Okay, so. M pa gen pwoblèm a sa. I'm hoping you have a number. Oh, yeah. As a matter of fact, I have my card here. This is my cell phone, and this is the work number. You can call me anytime. Ah, you mean anytime? Anytime. Wow. Hey. Hey, babe. Négresse pour toi. Oui, merci, c'est gentil. Thank you. Yes. Good water, good water. Oh, no problem, hon. That's very good. Wow. Yeah, Négresse. Oh my God, it's good, it's good, it's fun. Yes, I'm so happy to be here. Yeah, that's great. So you got a chance to meet my boyfriend. Ah, mwen tout sa w t ap pale m yo se laverite. Yeah, e nou gen plan pou nou marye, wi. Maryaj. Oh, m byen kontan, e mwen menm ki pral marenn? Yeah, of course, chérie. Oh my God! You know, ou konnen. Se yon onè ou fè m la. Oh my God! M byen kontan. I'm sure yo, maryaj yo pral. Yeah, w ap vini, right? Make sure. Oh, there is no way I'll miss that. I'm gonna be there for sure. Gen yon lòt bagay ankò, se pa tout zanmi m non l renmen. But he likes you, you know? I'm a lucky girl just like you. Wow, I'm so happy for babe, you you guys. Got to meet my friend. This is my best friend. Yeah, see, she's okay. Yeah. I mean, just okay. No, I mean, you cool. Oh, that's good. That's good. I like that. Don't listen to him. Ou konnen mwen menm m pa fò m ale, m p ap rete, paske m gen de twa bagay pou m al fè. Okay, okay, baby, okay. Se si ke m ap tounen, m ap vin wè w ankò. Ok, chéri, pa gen pwoblèm. It was a pleasure meeting you. A pleasure to meet you too. Pikliz, ala li cho. Pikliz, se yon TV show. Pikliz, se vre li cho. Pikliz, se yon gwo show. Hi, can I help you? Oh, you say Haitian? Wi, se Ayisyen. Oh, m byen kontan se Ayisyen w ye. Oh, mèsi Jezi. Poukisa? Non, poukisa? Se paske ou konnen gen de pafwa lè w parèt nan yon store, sitou lè anglè a manke yon ti jan kòdyòm, ou pa ka jwenn yon Ayisyen ede w. M pa konn si e paske pou yo pa ba w discount, pou yo pa ba w rabè, ou konprann? So, m byen kontan se Ayisyen w ye. Ok. Se pou sa m di sa. Oh, let me see this. Yeah, this one. De tout fason, m pral bezwen cheve. M pral retounen back sou ou ankò. Oh, ebyen, ok. Yeah, m pral tounen mande w cheve. Yeah, yeah. Total la se 20 dola. 20 dola? Wi. Oh, mezanmi, sa pou 20 dola? Non, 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 non. Fò w retire yon bagay, fò w retire, fò w retire ladan l. 20 dola? Non. Fò w fè yon discount pou mwen, tanpri. M pa ka retire sou li, men m pral pale a bòs lan pou dèyè a m a retire sou. Ak bòs lan? Wi. Ebyen ok, ou mèt rele bòs lan. Ebyen ok. Bonjou madam. Oh, bonjou bòs lan. Sa yo m achte la, men m te bezwen, m tande yo 20 dola. Men m te bezwen ou menm pou te retire yon bagay pou, ou konnen, ba yon ti jan, ba yo tough kounye a, fò fè yon discount. Ok, yon bagay mwen ka fè, mwen ka fè li pou 19. W ap retire kòb taks lan? Wi, se taks la mwen ap retire. Oh, m byen kontan m p ap peye taks. Wi, ok. Ah, m p ap peye taks, m byen kontan. Yep, ok. Pou konbyen kòb kounye a m ye la? 19. Oh, ou pa retire anyen menm non? Taks la, se taks la mwen retire. Men, m pa konprann. Eben, tou kite kòb taks la. Ok, mwen ka retire 2 dola plis pou ou, ok? Mezanmi, nou pa te retire anyen menm non? Se, M pa konprann anyen. Ou di w ap retire taks, m pa janm wè ken anyen vrèman. Se pa nou menm ki chaje taks. Sa se gouvènman, so mwen retire sa. Tou kite kòb taks lan. Paske m pa wè kenn chanjman vrèman. M pa wè anyen. Kòb taks lan toujou la. Kòm ou di sa. Anyway, m apresye, m apresye jès ou. Ba yo pa twò chè pase sa. Mèsi anpil. Ok. Ok. Pikliz, ala li cho. Pikliz, se yon TV show. Pikliz, se vre li cho. Pikliz, se yon gwo show. Oh! Mona. Makomè? Hey! Eh, gade Yvonne. Sa w ap fè la? Oh. M vin nan store, kote w prale, kote w ye konsa? Ah, pitit, mwen la, mwen la. Apa m pa janm wè w? Oh, bon m pa janm tande w. M pa janm pran nouvèl ou. Mona, m al chèche w, mwen pa jwenn ou. Oh yeah? En an de sa, m al chèche w nan dènye adrès ou te ban mwen an. Moun yo di m konsa ke ou menm, ou pa ret nan kay fasil. Sa k ap pase konsa? Ebyen, makomè, se bato wi k ap anmède m konsa. Bato? Akoz de bato. M pa ka rete nan yon sèl adrès. Se chak 1 an, chak 3 an, m oblije akoz de bato. M pa kapab. M pa kapab. Kote mouche sa a? Bato? Eh, ban m tou di w sa. Bon, bato tounen ansanm. Ah, ou tounen a bato? Hey, kisa k bon konsa nan mouche sa? la ki fè w tounen avè l la? Ah, kisa k bon ladan l konsa? Akoz de timoun nan, de Tamara? Akoz de Tamara? Lè w gen timoun avèk yon moun, ou oblije. Mezanmi, ki fè la, ou gen yon fèt aswè a? M pa konprann, m wè ou gen Oh, aswè a? Non, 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 non. Okontrè, kite m di w sa. Bato ban mwen 25 dola pou m fè manje. Kounye a m pran 25 dola a, m vin achte cheve, m achte zong ki anndan sachè an. Yeah! Jan Bato sansib pou vant li, Oh yeah. W ap kite yon kou, w ap kite yon kou avèk Bato. Bon, kisa pou m fè? Gade pou w wè. Ou wè la, tout la yo, m pa gen cheve la yo. Tout la yo manje akoz de Bato. Tout cheve yo manje. Pa fin manje. E pa cheve manje vre? Yeah! Bon, si m pa, sa pou m fè? Kisa pou m fè? Tout la fin manje. Ou pa gade non, pa menm. Tout nan devan la, tout akote yo. Akoz de Bato? Akoz de Bato. Akoz de Bato. Sa pou m fè? M oblije. Bon, so, ki adrès ou konn abite? Ou gen plim? Byen si. Ban m pran l nan telefòn nan. Ou konn kounye a telefòn yo fè tout kalite sòt de bagay. Ou pa bezwen plim vrèman. Men èske w sonje kijan pou ekri nòm? Eskize m? Èske w sonje? Se mwen wi ki te konn ap di w pou al lekòl, Mona. M sonje, yeah. Kijan m ekri sa? Kisa adrès sa ye? Tann mwen, tann mwen. Kijan pou ekri nòf? Nòf. Mona! Kounye a ou pral di m konsa ke mete yon TH dèyè non w nan Molo Monat? Non. Wi, m konn kijan yo ekri nòf. Ok, ok, m konnen w te lekòl Kay Mè a. Kounye a ou twò save. Ou te lekòl kay mè a, m konnen w te lekòl kay mè a. I know, I know. Ale non. Ki adrès? But, 300 West Dixie Highway. Ou si se adrès la sa? Se adrès lan sa. Menm telefòn m pa genyen. Li chanje akoz de Bato. Anyway, n ap pale, ok? Antouka, m pral pran de twa bagay la, m pral achte de twa bagay la. M ap call ou fanmi nou a wi. La gen bon pri wi. M konnen. Pa di moun sa w konnen. M konnen. Mwen pa bezwen konn biznis non. Ann ale. Alo? Alo? Negrès? Wi, se Sentiwon, mennaj Roseline nan. Depi w te gentan di m Sentiwon epi that's it, ou pa t bezwen di m se mennaj Roseline. M konnen Sentiwon, ok? Ah bon? Ebyen dezole. But ou konnen m t ap rele w lontan wi. Ah vrèman? But etandone se mwen menm ki te ba ou kat mwen, ou menm ou pa t janm ban m nimewo, se sa k fè m pa t rele w. Non, e paske m sot pale ak zanmi m nan la a, ou sonje m te di w m gen yon zanmi m ki gen pwoblèm tps lan. Ok. M te di l ke m konn on moun ki gen plis enfòmasyon, donk m ta bezwen konnen èske w pa ka pran on randevou avè l. Pa gen pwoblèm, m ka ede li. M pa gen okenn pwoblèm a sa. Ok. Eben, ok, an nou pran randevou. Ok. Nou ka al nan on dine. Ok. Bon, m konn on bon ti restoran ayisyen, malgre m gen lontan m pa al ladan l, ki se Casa Champêtre sou University a in Pembroke. Oh, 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 ok, I know where that is. Eben, n a rankontre la. Vè lè de 6 zè de laprèmidi. Sèlman pinga w fè m ale lòt bò epitou fè m ap rete tann epi w pa vini non. Eben, ok, poupe. Alright. M ap gentan, m ap gentan lòt bò ap tann ou. Ok. A plus tard. Bye. Then make the pudding of milling and throw it in the con. Oh, madan Bato! Oh, Bato! Kòman ye la, cheri? Kounye a w antre? Trè byen, wi. E ou menm? Anben, nou pa pi mal, non? Kòman jounen an te ye? Anben, anfòm, wi. Bon, menm tout lajounen, ou bwa bib lan men w? Ah bon, ou konnen. Fò m etidye bib because ou konnen pawòl la se kle. Anben, ok. M ta swete w fè manje an pou mwen. Oh my God! M antrave jodi a, m antrave. Bato ban m kòb pou m fè manje. M pa fè manje ak kòb lan, m pran kòb lan, m al achte bagay. Oh Jezi, m antrave. Bondye ede m, ede m. Oh, m nan twò degrenn avèk Bato. Oh Senyè. M pa fè manje, mezanmi. Ayayay. M antrave ak Bato. Sa m ta fè la, hein, Bondye? So, madan Bato, e depi nan wout lan wi m ap wè san pwason an. Oh, sa k pase? Apa pa gen kouvèk ranje la? Oh, m pa fè manje. Kisa? Non, m pa fè manje jodi an, Bato. M pa konprann. Sa w fè ak kòb la? Well, m t ap pase, epi m antre nan yon shop, m achte cheve ak kòb la. W achte cheve ak kòb la? Yeah, pou m peye, m achte cheve ak kòb la, m pa fè manje. Sa w di m la? Bon, ou konn sa pase madan Bato. Si w te Ayiti m t ap pran w a chapèt. Oh, God bless America. God bless America. Ou konn sa k pase? M pre Tony m pa ba ou l, ok? So m arize m m pral achte manje nan restoran. Ok? W a manje bib la. Oh, bib la se pawòl la. Pawòl la? Anben manje pawòl la. Ok, afè gade w. Stupid. Ah! Bato! Mezanmi, m tounen bak nan bagay sa ankò, pou m fè manje pou Bato, tout tan manje, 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 m nan bagay sa ankò bak, non, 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 non. No more Bato in my life. Enough is enough. No more Bato in my life. Non, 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 non. Sèt fwa si Bato, an verite, m p ap kite w kite kay la pou mwen, mwen m k ap kite kay lan pou ou. M ap move! M ap kite kay lan pou ou, Bato. No more Bato in my life. The chapter is closed. Pikliz, ala li cho. Pikliz, se yon TV show. Gidon, sa k pase la? Bon, m pase w fri. Ok, ok, m pase w fri. Ok. Next! Oh! Bato, sa k pase papa? Sa k ap fèt? N ap boule frè m. A pa ban m bato. Ah monchè, ou konnen monchè, ah sa fè w pa wè madanm mwen vin kòmanse pa vle fè manje ankò, so m oblije vin pran bagay la men. Ok, ou konn se kay mwen ye. Sa w ap pran, sa w ap pran? Ou gen griyo? Gen griyo wi. Ah ben ok, ban m yon ti griyo diri kole. Ou vle pikliz ladan l? Ah, ban m yon ekstra pikliz. M ap ba w, m ap ba w ekstra pikliz. Ah ben ok. Alright. Alright, ok. Pikliz, ala li cho. Pikliz, se yon TV show. Pikliz, se vre li cho. Pikliz, se yon gwo show. Pikliz se vre li sonnen cho. Se youn non ke yo bay boucho. How are you? I guess I'm pretty good. How's everything? Good. E pa dat m ap tann ou la non. Pitit te gen yon ti trafik e sa fè m poko ka rive, but I'm so happy to see you. Well, I picked up your little son. Oh, that is so sweet. Thank you. That's awesome. Hi, how are you? I'm good, pretty good. Yourself? Good, thank you. Would you like something to drink? I would like some wine. Red wine is okay. Red wine is perfect for me. What would you like to drink, chéri? Water. Water? Water? You sure you want water? Positive. All right. I'll be back. So, you never come here with Rosalie? Rosalie? No, I mean, yon sèl fwa, bagay lontan. Bagay lontan? I mean, m pa gen okenn pwoblèm mwen menm. Sa, se ou menm. Sa bon, menm lè moun te konn wè m ak Roseline. Paske se pou ou m pè. Pè pou mwen? Of course. Depi ou pa pè, m pa pè cheri. Oh yeah. Thank you very much. Thank you. It smells so good. It does. Very good. Would you like some appetizer? I'm gonna jump on the main course, which is, I want some fish. Fish? Yeah. All right. For you, sir? What would you like to order? Soup. We don't have soup today, sir. Why you order soup? Why? Cheri, cheri, ou konnen m ap bat pou m fè yon ti dayèt. Oh yeah? M gon zanmi m Bato, m negosye avèk misye, m pa vle menm jan avè l, ok? Pa gen soup. Sa w pran? Ou pa vle pran fish lan tou? We have only one fish. God damn, e sa m te vle tou. Oh my God, are you serious? You want a fish too? Yeah, pwason, sèl pwason, bon, ok. But why don't you order something else? Non, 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 cheri, m pa manje anpil. M deja di w vant mwen, whatever, but nou ka pataje pwason ansanm. No, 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 you gotta order something else. Baby, please, m te manje deja. Yeah, you can have some lambi. Non, m pa vle fatige lestomak mwen, ok? N ap manje pwason. Okay. Please. That's fine. It's okay. So give him back. Thank you. Wow, that was very nice of you. M renmen flè an. Thank you. On bèl restoran gen la. Se yon restoran ayisyen? Wi, oh, ou pa janm vin la, cheri? M pa janm vin la, non. Ah, yeah. Li vrèman bèl.